ki bon. Epi m ap tou di nou sa tou. Moun ki pou, moun ki pou yo gade. Nou konprann? N ap fè sa k bon an, n ap vini avèk bagay ki pozitif lan. Kanmenm. Ou konprann? N ap vini avè l. Exactly. Sa ki enpòtan, yon sèl bagay m vle nou konprann. Moun ki pou renmen Widiana ap toujou renmen Widiana. L pap janm rayi Widiana. Moun ki pou renmen Wildji nèg vivan, l ap toujou renmen Wildji nèg vivan, l pap janm rayi l. Sa yo pa konprann nan. Ok? Epi tout moun ki pa renmen m al anba. K ap sote yo. Ok? Gen moun ki fanatik fidèl k ap rete. Wi. Ou konprann sa m di w lan? Ou menm ki pou ale yo prale, men sa k pou rete an l ap rete. E m konnen ou pa ka ale vre. Fò w ret la pou w joure m, fò w ret la pou di m betiz, san m pa fè w anyen. Bon, pafwa nou pa santi nou raz. Nou wè ki valè betiz nou di, m pa janm okipe nou, m pa janm reyaji, e m ap still pa okipe nou, e m ap vin plis metrize toujou. Konprann? De jou an jou, se yon lòt Widiana k ap genyen, p ap gen gwo san ankò, p ap gen woy woy ankò. M garanti nou sa, m garanti nou sa. Non, non, pa gen gwo san, pa gen gwo san. M garanti nou sa. DG m ap aplike sa w di an. Widiana se dènye lobo pou medya jwenn pou yo fè sou ou sou net la. Y ap poste w wi, pozitivman palan y ap poste w, men e pa negatif. Nòmalman, nou fèk kare, nou fèk kare koupe l menm paske depi nou, depi nou renmen l. Gerard merci mon amour. Epi m ap tou di w sa tou, epi m ap tou di w sa tou. M ap tou di nou sa tou. M pa okipe yo Marina. Kòm etan done, kòm etan done ke n ap di bouzen, n ap di Widiana bouzen, n ap di Widiana bouzen, n ap di Widiana bouzen, mwen menm yon sèl bagay m konnen depi m leve m toujou tande granmoun ap di. Ok? Yon sèl bagay m tande granmoun lontan toujou ap di. Prefere w gon fanm bouzen nan men w, lè w nan malè la defann ou. Ke w gon fanm ki maledve nan men w. Ou ka gon fanm li kondane w nan prizon poutèt sèlman l maledve. Ok? So, yon sèl bagay m vle yon moun konprann. Si Widiana bouzen, m dakò l te bouzen men l pa bouzen ankò. Widiana kontra DG a l pa bouzen ankò. Ok? Se sa m vle fè nou konprann. E sa m vle fè nou konprann. E Widiana DG a menm. E Widiana DG a. E Widiana DG a. Tout bagay fini. Widiana avèk DG a. Ok? Widiana se dènye. Widiana, Widiana se dènye nèg. Widiana se dènye. Widiana se dènye nèg li tap pran li pap pran nèg ankò ok kòm li konn lote nèg li pap lote ankò paske mwen menm mwen kanpe l la ok epi lapè. Mezanmi gade yon koze. Sak pa dakò bwè pwazon. Yo deja di e bòz nap fè deja wap bay bagay epi al fè bòz. Non, e pa kesyon de buzz. Ou just di moun nan sa l anvi tande a, that's it. Paske si m kapab, si m ka pale konsa nan yon show, si m ka pale konsa nan yon show, yo tyen aske yo still ap di m pran w, m avè w, m avè w, m avè w. Esansyèl se di pou n di wi dja. Nou di wi, that's it. Èske w konprann sa m vle di w? E di pou n di wi epi tout bagay fini wi. Sa yo vle tande a, ou di l yo DG. Of course! Èske w konprann? Si se vle nou vle tande m avèk Widiana, paske nou menm Ayisyen nou gen ti mantalite. Ayisyen pa dakò pou l wè on fi a on gason kanpe non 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 on ap pale. Depi yo wè l se. Yo pa dakò, depi on fi a on gason zanmi yo, yo toujou di se nonm ou, se that's all. E rezon sa k fè w Ayiti jan l ye a, ou wè tout peyi ap fè efò sof Ayiti ki pa ka fè efò. Se mantalite nou wi. Se mantalite nou k fè nou ap trennen konsa menm. Tout peyi nèt ap fè efò. Gade la Sendomeng mezanmi. DG, moun yo di figi kanpay la pa pou lapè menm non. Kòman? DG pa vin pou lapè vre non. Ou pa bezwen di moun yo sa yo anvi tande a. Paske lè medya a pran l, li pral repost li, l ap entèprete l jan l vle. Ou konnen se sa k toujou kreye zen yo. Ou fè pòs ou, yo entèprete l jan yo vle. Ou fè live ou, yo vini yo ba l sèl, yo met magi, yo met piman, yo entèprete l jan yo vle. Ou wè sa a la? Yo pral tèlman poste l, antoulèka m swete e dènye bagay y ap jwenn pou yo poste tou. Moun ki joure manman nou an, moun ki joure manman nou an. Moun, Manyolita, Manyolita Guerrier a, ou menm ki joure manman nou an, ou tou fè m wè ki moun ou ye. Ou tou fè m wè w se yon moun ki san manman. Paske si w te gen manman, ou t ap konn, ou t ap konnen lenpòtans manman. M gen enpresyon se yon kout loray ki kale w. Si w te gen manman, ou t ap konn enpòtans manman kanmenm. Ou konprann? Ou pa konn enpòtans manman. Ou pa konn ki valè manman gen nan lavi w. Epi tou, ou konn ki pi gwo pwoblèm m gen avè yo, DG? Ou konn ki pi gwo pwoblèm m gen avè yo? Pi gwo pwoblèm m gen avè yo, yo gen dwa wè, ok, yo wè sa, yo wè sa li nwa. Yo pa menm konnen si gon lòt entèpretasyon nan bagay lan. Yo jis tou tonbe di betiz. Yo pa bezwen tande lòt moun ki nan koze an. M toujou tande yo di yo pa jije yon sèl moun. Yo tande yon bagay, yo tou kòmanse joure. Yo pa bezwen konn si l te verite ak si l pa t verite. Oh, yo kòmanse joure. Oh my God. Yeah man. Gen anpil anba live lan la, yo pale sa yo pa konnen, yo di tout bagay. Antouka, mwen m pral pridan avè yo. Se travay mwen m vin fè DG, se travay nou n ap fè. Epi n ap kite yo pale. S on nasyon k pap janm edike. S on nasyon ki, s on nasyon, s on nasyon k ap mouri. S on nasyon ki fèt, s on nasyon k fèt konsa k ap mouri tou konsa. E pa fòt nou, nou pap janm edike non. Nou pap janm edike non. S on nasyon k pap janm edike ditou, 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 ditou non mèt la. Konprann? Nou pap janm ka edike paske nou pa bon. S on nasyon k pa bon. Konprann? S on nasyon k pa bon. Ou imajine w, m pral eksplike w yon bagay. M konn nan tounaj isit. M konn nan tounaj isit. Ou imajine w pandan n ap fè tounaj, dominiken k ap pase, dominikèn k ap pase, yo tou mande, yo tou ban nou telefòn yo, yo di, e, kòman chanèl ou rele? Yo ban nou telefòn yo, yo menm ki ban nou telefòn, pandan yo pa t menm konprann sa n ap fè a. Konprann? Wi, yo pa menm konprann non. Yo pran telefòn, yo pran telefòn yo, yo di, yo di abòne, yo di abòne avèk chanèl ou a. Yo pran telefòn yo, yo di abòne a chanèl ou a. W ap pran, w ap pran, w ap pran yon imaj devan kay moun nan. W ap pran yon imaj devan kay moun nan epi li soti deyò, li ba w telefòn li, li di w abòne a chanèl ou a. M pa konn si w konprann men. Sa vle di pou m montre w sa k ayisyen an men. Ayisyen pa janm konsa. Ayisyen pa janm konsa. Pou m montre w sa k ayisyen an men. Ou gen dwa gen yon videyo ki gen 100 000 views epi w gen 500 moun ki abòne avè w. Yo pa renmen ankouraje. Nou bay, anben, ou pa wè sou entènèt la tou. E tout sa. E pou Ayiti, e pou Ayisyen tout bagay difisil wi. E pou Ayisyen tout bagay difisil tou wi sou entènèt la. Konprann? E pou Ayisyen tout bagay difisil sou entènèt la. Èske w konprann? Antouka PDG, Nou gen plis moun la kap di nou pa okipe moun kap joure yo, pa okipe moun kap fè bagay imoral yo, regle koze pozitif. Tya. Gen anpil moun la kap di sa, m wè kòmantè yo. M wè yo. Mwen menm pandan madanm mwen di, mwen menm pandan madanm mwen di konsa mwen menm, Mwen menm pandan madanm mwen di konsa m toujou ap dòmi deyò, m pa janm jwenn li pou m dòmi an, mwen menm menm montre nou la m nan kay mwen la m pa janm jwenn li, m pa konn depi kilè l ap dòmi deyò. Si m di w m konn kote l ap dòmi la, m pa konn kote l ap dòmi. Ou konprann? Si m di w m konn kote l ap dòmi, m pa konnen. Ou konprann? DG yo di le remords p ap mache. Anmweyy! Yo di le remords p ap mache. Mwen m pale avè nou deja wi. Le remords te mèt te sèl mwen menm a DG ak manman m ak fanmi m ki gade l avèk fanmi DG a kòm l ap ladan l paske moun lakay li ap toujou bezwen wè kòman l ap a. Menm si e nou gade l nou pa deranje, nou p ap gen pwoblèm pou sa. Nou p ap gen pwoblèm pou sa nou menm. Widiana, Widiana ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay Widiana. Lè w wè moun nan di w le remò pap mache a. Cruz Bertay Mwah. Se le kontrè li pale. Ou konprann? Paske Bondye tou, ou poko janm wè kot Bondye konn itilize menm pwòp mechan an pou l fè w pase? Oh Ou poko janm wè sa? Bondye konn itilize pwòp, Bondye konn itilize pwòp mechan an pou l fè sèvi pon pou pase. Konprann? Si moun nan li menm li konnen Li gen lakrent pou Bondye. Gen bagay li pa tap janm ka pwononse. Li pa tap janm pwononse. Konprann? Se ou wè lè, ou wè lè se moman ou pou pase. Ou wè lè se moman ou pou pase. Ou konn kisa Bondye di nan pawòl li? Lè se moman paw la, lè se li menm ki vle pou l pase avè w, kèlkanswa moun ki vin sou wout ou, ki pou vin sèvi w baryè, l ap pete fyèl li. Sa vle di, si moun sa, li te gen lakrent pou Bondye, moun sa te konn ouvè Bib menm yon fwa, Nan moman an fò moun nan konnen ke se Bondye kap pase avèw. Se pa ou kap, sa kap fèt la li pa depann de ou, li depann de mèt ou, li depann de chèf ou, li depann de mèt e senyè. Sa vle di, depi moun sa vin kanpe devan w kòm yon baryè, Bondye ap pete fyèl li pa okipe w. Pa okipe w. Si bon, si Bondye wè se moun sa ki ka itilize telefòn li pou l fè pwojè le remò pa mache, moun nan ap annik rete konsa l leve nan maten l wè telefòn li brile. Pa okipe w. Bondye pa bon Bondye pa piti. Ok Bondye pa piti, pa okipe w. Ok DG, donk ou konnen fòk nou pran lòt moun. Fòk nou pran lòt moun. Gen anpil moun ki di nou kite egri yo fè travay pa yo a epi nou menm fè pa nou. Ok? Cheri, cheri, al resevwa yon lòt moun, mwen ba live lan la epi m ap, m la m ap swiv, m ap, m ap swiv tout egri yo. Konprann? M ap swiv tout egri yo. Gen anpil moun ki negatif la tou wi, paske pou sa mwen ap di la, yo imoral tout bon. Non, depi w di ayisyen, ou pale de imoralite. Deja gen moun ki di, Widiana poukisa ou pa mouri? Lè m wè bagay sa yo, e ri m ri wi franchman. Ebyen monchè, ou gentan wè moun nan, ou gentan wè nivo moun nan, ou konprann? Ebyen, e Wid chéri, mon amour, atis pa m, afè pa m, ou konprann? E m swete tout bon bagay yo pou ane 2021 sa. Ok. Merci DG m resevwa l o non de Jezi m resevwa l. Anpil love pou ou cheri. Pase bòn nwi. Kòman ba live la? Pase bòn nwi. M panse avan n dòmi kanmenm. M panse avan m dòmi n ap fon ti pale nan telefòn kanmenm. Enben ok DG pa gen pwoblèm m ap rele Oli Touyit Oli Touyit nou bezwen kòmantè w la pou n ka bon ok ou mèt ale wi PDG. On love. Ok. Oli Touyit. Oli Touyit, m pral pran la. Euh... Deja m pa ka voye w ale non, m pa konn sa k pase ekran telefòn mwen an. Ok, mèsi. Oli Touyit, m ap tann ou kòmantè w.